Salopri bò isi sa yo kounye a, yo pa fè tafya. Konprann? E sa k fè, se bon kote m toujou voye al achte ti tafya mwen. Pitit gason m, Papa. Kouman w ye la? M anfòm, wi. Hey! Sa se kòk la, pitit gason m? Ah, e li menm. Kòk m te swanye pou ou a, wi. Wi. Konbyen pari ou genyen? Ah, premye fwa m sot bat li la, m fè yon pari avè l la. Premye fwa w fè yon pari ansanm avèk yon kòk m swanye pou ou? Wi. Ah, m p ap swanye kòk pou moun ankò. Sa vle di l pa t ko pare, e pare l pa t ko pare. Mwen menm pitit gason m, lè m swanye yon kòk pou yon moun, sa rele, gade, pa manyen pa touche wi. E pare l pa t ko pare, m te wè l pa t ko bon, m pa t ko Kèt mesye! Enben pitit gason m, pa gen pwoblèm non, se premye fwa w bat li. Ah, premye fwa m bat li, a pa li. Men w genyen kanmenm. M genyen. Ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Oh oh, pitit gason m. Gade, fò w met granmoun sou poul la wi, pitit gason m. Wi. E ban m di w yon bagay. Ou pral voye yon kote avèk poul la. Lè sa se ou k ap mèt kanton an, kèlkeswa kote w ale. Wi. E ou pa ka pa genyen. Ou pa wè poul la se yon poul ki trè kalite wi. Men l gen fòs wi. Ou byen jere poul la. Wi, wi. Bravo pitit gason. E bravo. E sa m ta renmen lè w rive la kounye a la, ou konn kisa w pral fè la? Ou pral ba l yon ti sitwon. Bravo, m wè w mache ansanm avèk yon ti chosèt pou mete nan tèt kòk la. Pou yo pa voye vye lè sou li. Wi. Enben oke pitit gason m, na wè. Men pa chalè non papa. Kouman w ye menm? W ap pran yon gwòg a papa? Bon, m pa tèlman bay non, m ap goute kanmenm. Enben oke pitit, an oke, w ap pran goute? Wi. Enben men non pitit gason. Oke, pa gen pwoblèm. Wi. Enben jan m di w la tande. Wi. Enben oke, pran swen poul la e pita m ap rive bò gagè a wi. Enben nou pa gen pa chalè non papa. Enben oke, pa gen pwoblèm. Pase m gen ti monnen la pita fò m miltipliye l. Pase m kwè nan kòk mwen mwen menm. Wi, wi. Enben oke gason m, na wè. Enben m pral lage. Oke gason m, oke. Yeah. E mwen ki te mèt kòk nan, e mwen ki te konn mèt nan zòn sa wi, nan zafè swanye kòk. Nan premye pozisyon wi. Ah wi, ou konnen pitit gason m, ou konnen. Oke, oke. Enben oke pitanm, na wè pita. Wi. Oke, m ap bò gagè a. Wi. Timoun sa yo e timoun ki leve nan menm la a wi. Konprann? Timoun ki leve nan menm la a, nan zafè gagè isit, mwen menm se mwen ki te mèt nan zafè gagè isi. Ay, m gen yon 300 pyas anndan. Fò m miltipliye l pita wi. Ban mwen. Nou, jodi a samdi. Wè. Fò m miltipliye 300 pyas mwen. E m ap fè plizyè konba. E, ay, an pasan m kòmanse pa bon la wi. Ou kwè m pa ta al bò kot vye sò m nan lòt bò a? Ay! Se vant lan koumanse mande m regleman, kleren an, ou konnen, ay, bon kleren yo ye. Vant lan kòmanse mande m regleman wi, kounye a la fò m rive kay makomè Tizyàn nan la lòt bò a. Vye sò m sa mesye, se sèl mwen avè l ki rete nan fanmi an wi. Ay! Ay ti sò m. Atan l renmen frè l. Li p ap pa kite yon bagay pou mwen, m al wè l. An m rive wè makomè m lòt bò a. Ou bay tande koze! God have mercy upon us. Che, m gen ti fanm lakay la ki rele Neftali. Mesye, granm maten sa l leve l al anba nonm. Gade al anba nonm, granm maten sa. Mesye, pitit fi o, si l te la maten an la, èske se jiska makomè m nan m ta vin la pou m vin dèyè bay pou m manje? Li te ka bouyi de grenn depaman ban mwen. Makomè! Ti John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. E lanm visye! Se kote moun yo mesye? Bon tout pòt ouvè epi moun yo pa la. Lanm visye! Oh oh! Bon la pitit gason m epi ou kite m rele. Jesus! Ou t ap pran somèy? Rete, rete, rete. Bonswa tonton. Kouman w ye pitit gason m? Nou pa pi mal non. Ban m nouvèl ou. Kote makomè m? Li pa la, li soti depi maten wi. Kèt, makomè m soti bonè tou. Jodi samdi pou makomè m soti bonè konsa. Tonton, ou pa fè yon chita, m konnen ou pa ka kanpe anpil. Ah, m mèt chita la pitit gason m, sou bokit la. Ou mèt chita wi. Ah, bon, ok pitit gason m, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm non. Fè yon ti poze la. Ay, ok pitit gason m. Wi. Ay, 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 ay. Lè m wè figi a, ou genlè pa pran anyen non. Ou pa tande koze! Pitit gason m se kòmsi w te konnen wi, se paske m konnen makomè m pa ka pa kite yon bagay pou mwen la ki fè m vin la wi. Sou jant. Ah, sou jant mwen ye la pitit gason m. M gen yon ti fi lakay la la, ou konnen Neftali, kouzin a w. Ti fi sa yon ti cho, li Men men va li ba avè nou. Li soti la depi m maten m pa konnen genlè anba nonm l ale la, si l te la l ta bouyi de grenn depaman pou mwen. Poutan gen yon bagay, gen yon manje anndan matant mwen. Oh, se sa m ap di. E se vye chòm sa, mesye. Pitit gason m, w ap fè m pale konsa. Pran l pou mwen. Anpil manje, wi. Ok, pitit gason m, al pran l pou mwen non. Ben pran l pot pou ou. Ok, pitit gason. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Wi. Ou pa wè m kouman m fre? Ou fre vre pitit gason m. Se te kouman w fre. Wi, m fre nèt wi. Hey! Mesye! Bon! Moun ki gade cheval lakay yo oubyen kabrit, yo mèt kòmanse mande cheval oubyen kabrit ki zèb ki pa bay dyare. Paske bagay la pral grav. Rete, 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 rete. Ou pa renmen kleren m sèvi w nan kòbèy? Ah wi pitit gason m bon bagay bravo. Wi. He sa se manje makomè m te kite pou mwen. Sa se manje ou mèt manje tout wi. Ok pitit gason m. Men wi men wi. Ou fè menm bagay avè m pitit gason m. Non m mèt manje wi m pap manje l non. Ok pitit gason m. M pa vle l m pa vle l ditou. Sa vle di ou pap manje? Non m pap manje bagay sa yo non. Frekan mesye, pou timoun mesye, nan tan lontan pou timoun di m konsa pou pa fè ma, pou yo fè mayi moulen ou pap manje, yo tap fè l nan kay la chak. M pap manje l, m pa konn si l gou a si l sale non. E mwen menm si se lakay mwen ye, bon m gen Neftali pou l ta di m konsa li pap manje mayi moulen pou se mayi moulen m bay fè l pap manje, m tap fè ou fè l anba baton, se ou m tap ouvè l anba kont matin. Ou te mèt te touye m m pa te goute yon kay. Mwen pitit gason m, jan m wè ti mayi sa bon la, sa gon bon awons, oh! God have Sa e mercy poul upon ki us. manje bagay sa, mayi. Se poul ki manje mayi moulen ou wè jan w frekan. Se pa fòt ou fè w di sa non. Se paske kout pete nan bouda w pa sou kont ou. Ki fè w ka ouvè bèk ou di konsa ou pap manje mayi moulen. Mwen menm frè m pa renmen l. Sètadi mwen menm ki pa manje mayi moulen lò m visye. Sètadi se poul mwen ye m ka fout ou de kout baton pou makomè ti yad wi. Pa di sa non ou fini. Mesye gade kouman lòm visye. Kounya m santi w nan envalid wi, m santi w gen ti fanm, ou kòmanse gen ti fanm nan bren. Se sa k fè w ka pèmèt ou di konsa se poul ki manje mayi moulen. Sètadi e poul mwen ye. Ann veye priyè n pran an kòman yo konn di l sòti? Ey soulye sa avan yo voye l mwen. Avan yo voye l mwen wi. God have mercy upon us. Yo fre wi pitit gason m. Bon, tout moun ki di m fre wi lè m pran lari. Woy! Woy, m pa t tande sa. Mwen jwe m santi w kòmanse gen ti fanm nan lari a wi. Tonton m bliye m veye vwazin m gen yon ti fanm ki vle koze avè m. Ey! Ey! Anina! M gen Neftali la, jenn gason. Vire tounen devan pòt lakay la, pran koulè. Pwonmennen devan pòt moun. M ka Oh, ou nan envalid tou? M ka pran yo pa gen anyen, menm m gade bèt wi. M gade poul, m gen kodenn. Lè fini m gen yon pakèt pijon wi. Pitit gason m. Dye. Gen dlo la. Gen ti dlo. Jan m wè bagay la ye la. Manman pitit mare vant. Jaki. Makomè m kite twòp manje pou mwen l konnen papa w pa manje anpil. Kouman l fè kite tout manje sa pou mwen pitit gason m? Sa fò epi manje sa e te gen yon ravèt ki te tonbe ladan. Kisa? Talè! Se ki te gen yon ravèt ki te tonbe nan mayi moulen an? Wi, yon ravèt nwa. Mesye! Gade tonton m manke kraze bal manman m konn pise a.